Kò m prepare m pral dèyè kay a nan men MS. Paske m sonje yè m te di m pral dèyè kay la, yo te estime. Men jodi a la m pral pa defann se la m pral pull up sou mwen kat kalite. Non monchè, m sa m lakay paske m te gen randevou avè l. L ap la kanmenm. Bon, kanmenm, m ap tcheke misye. Prefere m pa wè l menm ke ale. M ap tcheke misye kanmenm. Rach ki te gen randevou avèk MS, kounya l ap ale kote MS la pou l ka al chèche kaye a, paske yo te gen randevou jodi a menm. Guys, ann swiv kòman sa pral fini. Rach nan wout pou l rankontre MS. Men MS li menm li pa asepte pou Rach kwaze avè l. Li di Rach mèt kanpe kote l ye a, l ap al dèyè kaye a pote pou li. Lè MS fin vire, Rach di o. Epi mwen jwenn sa m pote l pou ou. Nan kay sa a, li gen anpil sipriz ladan l. M ap ba ou l, men se avèk anpil kondisyon. Paske li gen danje ladan l. Fòk ou byen konprann li, pou sèvi avè l. M ap prepare yon jou sa menm m pral pote w, m ap montre w kòman pou itilize kaye a. Pandan MS ap lonje kaye a bay Rach, li tande yon vwa. Hey MS, fason w ap fè ak pitit gason m li pa bon non. Kaye sa a, sonje m te ba ou l pou te ka pwoteje tèt ou. Kounya w ap fè kado l. Pitit gason m, konsèy m ka ba w se kenbe kaye a tande. Kaye sa a, si l soti, ap gen anpil dega k ap fèt wi. Antouka, pitit gason m, chwa sa l pa bon sa w ap fè a, li pa bon, li pa bon, ayayay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m li gen anpil sipriz ladan l, so men sa m ap fè. M ap tann ou vini, m ap pran l jodi a. Men aprè, w al lakay la, w esplike m kòman pou m itilize l. Aprè MS fin tande vwa, li kenbe kaye a li pa bay Rach li. Menm kote a tou, Rach ki tande vwa, li vire je l pou l ka wè kote vwa a ap soti, li pa janm wè pèsonn k ap pale. Si w te nan plas MS, èske w t ap bay kaye a aprè w fin tande vwa? Si w te nan plas Rach, aprè w fin tande vwa sa, èske w t ap asepte pran kaye a? Ann pale nan kòmantè a guys.